Ok guys, hi. M te vle fè yon ti repòtaj pou m moutre nou sa m t ap pale avan yè lan. E lè moun nan pwovens lan ap koupe bwa, swadizan koupe bwa pou yo fè chabon, gen yon lòt gwoup moun, e pa swadizan, yo koupe bwa pou yo fè chabon menm. Ok? Men gen yon lòt gwoup moun, men kòman yo fè manje lakay yo. Y ale nan jaden, jan Bendji ap fè la, li fouye tout kote nan raje yo, epi li pran yon seri de bwa, se pa li ki koupe bwa yo non, bwa sèch ki tonbe atè. Klis bwa yo li pran, bon, kòman nou ta di sa, se pa klis bwa, li pran bwa ki debranche yo, branch bwa ki sèch yo, wè, l ap fè pil yo atè a la, li pa koupe ankenn bwa. Li pran yo, epi wè, li jwenn yon lòt, li ranmase l, epi kounye a li kòmanse ap fè pil la. Li al fè yon bèl pake la, kounye a la pou l mete sou tèt li pou n desann lakay paske manman n pral fè manje jodi a. Manman Bendji rele Madam Jòj. Yon ti madam trè de byen, trè kokèt, trè nice. Ok, wè, li ranmase, epi li depoze. L ap fè sa sou tout wout la, wè. Jiskaske li fin anpile kantite l jwenn nan. Sa vle di Bendji, bwa pa m nan vèt, pa ka sèvi avè l. A ben sèvi avè l tou. Wè. E bon lè pou kwit la t avèk nou, Christo. Ok, lavi pwovens you guys. 3 wòch dife la. Bon, si w betize nou gen ase e bagay la nou ka al boukannen lam nan wi. Pou sa nou pa fè sa? Grangou nou pa grangou. Nou pa lwen ase. Men sa m pa renmen lè m ap desann mòn nan, wè. Wòch sa yo, wè. Yo glise anba pye w la, pitit mwen. Se sandal sa yo ki ka fè wout sa, paske li grip anba pye a, li fè m pa tonbe. Mèt pote lèy, jan m ta renmen pote lèy, pitit mwen. Depi l woule anba pye m, pa gen anyen m ap ka fè avèk sa. Atè l ye. M ap ateri kanmenm. Ti Ann sa pase mizè men, ou fè lèd konsa. Non, e pa lèd non, ou konnen. Gen de, ou konn wè lè timoun nan rive nan yon pozisyon l ap chanje dan. Ah, l ap chanje. E konsa, l ap chanje plim tou. L ap chanje plim, ok. N ap di li lèd anpil. Ooh, jenou m, Senyè! Senyè! Ouy! Sa ti fè m mal. Lavi is baby.